Frè Nèl Ayiti, m fè videyo pa m, m fè videyo pa w. Lè w rankontre yon Ayisyen ki fè siksè, epi w di, yo man, e kòman w fè gen biznis sa? Kòman w fè gen siksè sa? Ayisyen an di w, monchè m priye. M just priye, m travay di, m priye, m priye anpil, m leve de men m anlè, m al legliz chak jou, m priye. Epi w di, men ki chanèl ou te pase, ki etap ou te pase pou w te rive la? Monchè, priyè, priyè. Men ki sòt de papye ou te bezwen pou w te fè li? Ki kote pou m ale pou m anrejistre? Ki moun pou m kontakte? Monchè, priye, m priye. M priye anpil, lè m di w sa, m priye anpil, m met ajenou m atè, m al nan jèn, m al nan vèy de minwi, kri de minwi, m al nan 40 jou de priyè, 45 jou de priyè. Monchè, se mete pèseverans priye. Ou di, wi, men m priye, men apre priyè a, ki, ban m tout enfòmasyon, konbyen kòb sa ap koute m pou m kòmanse l? Monchè, pou m byen di w menn, Jezi ap ouvè pòt la pou ou. Ou bezwen konn kòman pou fè l, se met priye, met konfyans ou nan Jezi, epi w ap wè kòman bagay yo ap bon pou ou. Wi, men, m gen konfyans nan Jezi deja, m fè tout bagay sa yo, men, di m, ban m yon ti enfòmasyon tou piti pou m fè l. Monchè, jan m di w la, just priye, menn. Priye, men, met jenou atè, priye. Si w gen manman a papa, di yo priye pou ou, ou konn bagay sa yo, men, m just priye, menn. M just priye. Ayisyen fòkè.